Alelouya glwa. Alelouya onè. Èske w ka kanpe maten ou menm ki chita w aklame Lesenyè? Alelouya onè. Alelouya louwanj. Glwa a lanyo imole. Glwa o resisite. Glwa o resisite. Frape Bondye konsa, frape Bondye konsa. Glwa a lanyo imole. Glwa o wa dè wa. Glwa a limòtèl. Frape bon, frape bon, frape bon, frape bon, frape bon, frape bon, frape bon. Frape Bondye konsa. Glwa a limòtèl. Glwa a linvizib. Glwa o wa dè syèk. Frape bon, frape bon, frape bon, aklame Lesenyè, aklame Lesenyè, aklame Lesenyè, aklame Lesenyè. Dizon alelouya. Ou ka gade menm pozisyon pandan n ap pase avèk Sè James pou la lecture de la parole de Dieu. Bondye beni nou. N ap jwenn lekti pawòl Bondye, se nan liv 2 Tesalonisyen chapit 2. 2 Tesalonisyen chapit 2. Si nou jwenn li, ann nou di amèn. Ann konsidere lè Jezikri, Senyè nou an, va parèt pou l sanble nou ansanm bò kote li. Frè m yo, men sa m ap mande nou, Pa bay moun jwenn pou jwe nan lòlòj nou jan yo vle. Ni pa kite yo pèdi tèt nou ak okenn mesaj ki ta swadizan soti nan Bondye. Ni tou, pa kwè nan okenn bèl diskou, ni okenn lèt mwen ta swadizan ekri nou. Tou sa, konsidere yo, jou Senyè a deja rive. Pa kite moun woule nou okenn jan. Paske, anvan jou a rive, ap gen yon dènye leve-kanpe jeneral k ap fèt kont Bondye. Nou gen pou nou wè mechan an an pèsòn, ki deja kondane pou disparèt la vini anvan. Mechan an ap kanpe, l ap pran pozisyon kont tout bagay lèzòm ap sèvi ak tout bagay lèzòm konsidere kòm bondye. Mechan an fofile toupatou jouk l arive antre nan tanp Senyè a. L a chita, l a fè tèt li pase pou Bondye. Nou sonje mwen te deja di nou sa. Men, gen yon bagay k ap anpeche levènman sa a rive koulye a. Nou konnen ki sa l ye? Wi, pouvwa mechan an p ap parèt anvan lè li. Levènman sa a, se pou moun k ap ba li baryè a disparèt. Lè sa a, mechan an va parèt. Senyè Jezi va soufle ak bouch li sou li, l ap touye li. L ap annik parèt nan tout pouvwa li pou l fini nèt ak li. Mechan an va vini ak tout pouvwa Satan. Li va fè anpil mirak, anpil mèvèy ak anpil gwo siy pou bay manti. Li va fè tout kalite bagay mal pou twonpe moun k ap pèdi tèt yo. Y ap pèdi tèt yo paske yo pa vle aksepte verite ki pou ta sove yo a. Yo pa renmen li. Se poutèt sa, Bondye ap voye yon pouvwa k ap travay pou egare yo pi rèd, pou yo sa kwè nan manti. Konsa, tout moun ki pa kwè nan verite a, ki te pran plezi yo nan fè enjistis, yo tout pral kondane. Se yon devwa pou mwen pou m pa janm sispann di Bondye mèsi pou nou. Nou menm Senyè a renmen, paske Bondye chwazi nou pou nou ka premye moun ki delivre gremesi pouvwa Sentespri ki fè nou tounen moun pa l, paske nou kwè nan verite a. Gremesi bòn nouvèl mwen te anonse nou nan Bondye. Bondye chwazi nou pou nou ka resevwa pa nou nan lwanj ki pou Jezikri, Senyè nou an. Se sa ki fè, frè m yo, se pou nou kenbe fèm. Pa bliye tout sa nou te aprann nan bouch mwen ak nan lèt mwen an. M ap lapriyè Jezikri, Senyè nou an, ansanm ak Bondye, Papa nou ki renmen nou, ki fè nou favè, ki ban nou yon kouraj ki p ap janm febli, ansanm ak yon bèl pouvwa. M a mande yo pou yo fòtifye kè nou, pou yo ban nou fòs, kouraj pou fè tout sa ki byen, pou nou di tout sa ki bon. Pawòl Bondye. Amèn. Nan yon divin pawòl ou, Senyè.